anplis. Alò, jan ke nou te deja di w la, nou genyen maten an yon vèsè espesyal dans le psaume 57, le verset 5 oubyen le verset 11. Nan Sòm 57 lan, le verset 5 oubyen le verset 11. Nou ap li l pou ou à la gloire de Dieu, pandan se tan ke nou reklame atansyon pandan n ap fè lekti sa a. Nou kòmanse depi nan vèsè premye pou rive nan senkyèm vèsè à la gloire de Dieu. Amen. Sòm 57, vèsè premye jisko senkyèm vèsè. Gen pitye pou mwen, Bondye, gen pitye pou mwen, paske se bò kote ou m ap chache pwoteksyon. Se anba zèl ou m ap kache jouk lè danje a fin pase. M ap kriye nan pye Bondye ki anwo nan syèl la, nan pye Bondye ki fè anpil byen pou mwen an. L ap rete nan syèl lan, l ap delivre m anba men moun k ap pèsekite m yo. Bondye va fè wè jan li renmen mwen, jan li toujou kenbe pawòl li. Mwen kouche nan mitan yon bann lyon ki prèt pou devore mwen. Dan yo pwenti tankou flèch, tankou fren, lang yo tankou yon ponya byen file. Le verset 5, Bondye, fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa non. Fè wè pouvwa ou sou tout latè. Di pawòl sa a ansanm avèk mwen kòm sijè pou maten an, Bondye, fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa non. Fè wè pouvwa ou nan lavi mwen. Bondye beni w. Bondye, fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa non. Fè wè pouvwa ou nan lavi mwen. Leve men w di pawòl sa a. Bondye, fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa non. Fè wè pouvwa ou nan lavi mwen. Bondye beni w maten an. Konbyen moun ki bezwen pou Bondye kapab fè wè pouvwa ou nan lavi w maten an? Ou bezwen pou Bondye kapab fè pouvwa li nan lavi w. Di ke pou Bondye fè pouvwa nan lavi w, se fè wè pouvwa li nan sa w ap travèse a. Se fè wè pouvwa li nan sa ou pa konnen kisa pou fè ladan l lan. Se fè wè pouvwa li nan sa ou santi ou bouke, ou elas, santi ou vle pati, w ap mache, w ap pale. Leswa ou kouche ou pa ka dòmi, lè di ke ou ta vle pran repo ou pa kapab, w ap manje men menm kote an tou, dlo nan bouch ou, dlo nan zye w fè yon sèl avèk dlo ap bwè nan gode an, dlo zye w fè sòs pou manje elas wi. Donk sa di anpil pa konn kisa pou fè ankò. E tèks sa a, le Sòm 57 an. Se youn nan sòm ke David li menm li ekri. E David ekri sòm sa a ozanviwon ane 100, ane 100, donk anvan Jezi Kris. E nan okazyon kote ke David li menm li t ap kouri pou Sayil. David ap kouri pou Sayil, ap kache nan gwòt, kache nan dezè, pase gwo pwoblèm paske li pa t konn kisa pou l te fè. Pandan David ap kouri pou Sayil, li pa konn kisa pou l fè, epi se nan gwòt sòm sa ekri. Bondye beni nou. Se yon sòm ki ekri nan kouri, sòm ki ekri nan kache, sòm ki ekri nan kè kase. Sòm ki ekri nan detrès, sòm ki ekri nan pwoblèm. Anpil fwa pandan w nan pwoblèm nan, ou gen yon mo kache, ou gen yon pawòl w ap di a Seyè, lè w mete m deyò, men sa m pral fè pou ou. Bondye beni w. E pi devan nou va montre ou kòman David pral pale avèk Leseyè. Pandan David nan gwòt la, l ap pale avèk Leseyè. Nan vèsè 6 la kontinye yo, l ap pale avèk Leseyè, si Bondye mete l deyò, kòman l pral danse? Li di, m ap pran gita mwen, m ap pran bandjo mwen, li di, m ap souke kò mwen, m pral fè solèy leve. Konbyen moun ki pwomèt Bondye maten an, nan sa yo ye an, lè l mete w deyò, ou pral souke kò w pou Letènèl, ou pral fè solèy leve, nan jan w pral danse, ou pral jwe gita. M sonje yon okazyon, m te tèlman gen tèt chaje, m di, Seyè, m pwomèt ou, m pral danse pou ou. Sa k fè ou wè dèfwa lè w wè m rete la, m pa konn ki dans pou m bay, se paske gen yon dèt m ap peye a Bondye. M gon pwomès m te fè ak Letènèl. M gon dèt anvè Bondye. M gon dèt pou m adore. M gon dèt pou m louwe. M gon dèt pou m danse. Paske m te pwomèt Bondye sa. M pa ka rete bra kwaze avèk sa Bondye a. Anpil fwa, fin fè Bondye yon pwomès. Ou fin di Bondye mete w deyò, pa adore Bondye, men ou bliye sa w te fin di Bondye a. Men David, lè l fin pwomèt Bondye, li sonje sa. E ki kote menm David te ye? Ki kote David te ye? Daprè premye Samyèl, epit de Samyèl, premye liv Samyèl lan, e nan chapit 22, e rive nan chapit 24 lan, n ap wè istwa a trè klè. Jan David ap pase mizè, David ap kouri anba men Sayil. E David sove nan anba men Sayil nan tèl andwa e pou lòt kote, sa vrèman di pou li anpil. Se yon jalouzi imedyatman David fin touye Golyat, e David fin touye Golyat, epi David ap avanse, l ap ranpòte laviktwa. David ale nan lagè, li genyen, goumen, pote laviktwa. Epi li remake medam yo, yo menm, yo fè yon rasanbleman, epi y ap danse. Lè yo sot nan lagè lan, medam yo ap danse, y ap jwe mizik, epi y ap chante, y ap di ke David desann 1000. Epi, David desann 10,000. Epi Sayil desann sèlman 1000. Y ap chante, y ap di, Sayil desann 1000, David desann 10,000, Sayil desann 1000, David desann 10,000. Sa vin ogmante firè Sayil antanke wa. Men ap monte David. Ebyen, sa k ap pase la kounye a? Ebyen, se wa yo mete pou yo mete l wa la kounye a. Tout pèp la vin ap apresye David. Sa vin ogmante jalouzi sa Sayil kounye a. Men sepandan, Letènèl te avèk David. Li pa t janm lese David pou kont li. David kouri anpil. David kouri, li chape kò li lè sa di pou li. L ale mete kò li nan kan e nan lavil Nò. Lè David rive nan zòn sa a, se menm kote an gen youn nan chèf, espesyalman chèf prensipal lame Sayil lan, ki se Doèg. Doèg pale kounye an avèk Sayil pou l kapab di Sayil, e pou l ka di avèk Sayil, Mwen te wè David lavil Nò, lakay Abimelèk. Lakay Akimelèk. M wè l lakay Akimelèk. M wè l nan tèl vil. Bondye beni w wi. L al bay rapò. Men kote m wè David kache. Ki kote David ye? Nan kache David ye. Kouri David ap kouri. Nan kache l ye. Men l al rapòte. Men kote David kache. E alò, on nèg k ap chache pou l touye l, y al rapòte, men kote l jwenn li kache. Li pa fè de, li pa fè twa, li fè yon rasanbleman, ebyen efektivman, li lage dèyè David. Bondye beni nou. Li lage dèyè David tout bon vre. Li lage dèyè David. Men, li pa kapab pran David. Ebyen, l voye dèyè kounye a la Akimelèk avèk tout, nou pale, gade tout prèt yo, tout prèt lavil Nò, li voye chache yo, paske fòk li kapab fini avèk yo. Poutèt kilès? Poutèt David, yo aksepte la lakay li. Yo aksepte nèg la te pou touye an nan lavil yo a, ebyen fò l kapab fini avèk yo menm kounye a. Yon evènman si terib la, le moman ke Akimelèk parèt avèk ekip li an, lè l pale avèk Sayil, li di Sayil non. Li pa reponn Sayil de sa li t ap aprann li an, li tout mwayen vizyon se touye l. Li reponn Sayil, li di, nan tout moun k ap sèvi avè w yo, pa gen youn ki renmen w tankou David. Se bofi w li ye. Li kòmanse ap pale byen pou David kounye a, paske Akimelèk pa ta renmen wè Sayil touye David, paske yo tout nèg yo pè pou David. Men menm kote an tou, Sayil li menm ki vle touye David lan, paske, premyèman, li pè, paske l wè Bondye avèk David, Bondye rejte l, se avèk David ke Bondye ye. Tout moun pou David. Li pè pou David pa vin wa nan plas li. Li vle touye David. Men sa Dye vle fè la fè kanmenm. Pèsòn pa kapab bloke Bondye. Lè Bondye vle plase yon moun, lè Bondye vle plase yon moun yon pozisyon, pa gen blokis ki kapab kanpe. Sayil fè rele Akimelèk. Tout prèt yo parèt. Akimelèk fin pale avèk li pou l kapab defann David. E non sèlman defann David, se pa nan se bay manti pou David non. Akimelèk pale verite. Efektivman, David pa gen anyen avèk Sayil de mal nan kè li, paske David li pa wè mal pou sa, pou Sayil. Men Sayil kounye a konprann David pa zanmi l. Li vle fini avèk David. Ebyen, yon evènman ki se terib. Sayil, li fè, li pase chèf li yo lòd touye Akimelèk ak tout prèt yo. Mesye yo pa dakò. Mesye yo pa dakò. Non, non, non. Lè yo manke, wa a reponn, li di, Pwake, Akimelèk yo pral touye ou, ou menm ansanm ak tout fanmi w yo. Epi li fini di konsa ke ekip pa l lan, touye prèt sa yo. Yo menm tou, yo ka fè konplo sou ak David. Men gad misye yo refize leve men sou prèt Seyè a pou touye li. Mesye yo refize mete men nan bagay la. Bondye beni w wi. Soyez intelligent tande, gen bagay pa mete men w ladan. Bondye beni w. Gen bagay pa mete men w la, men w ladan li. Soyez intelligent. Gen bagay y ap fòse w fè pa fè l. Gen moun ki fè yon bagay se pa enfliyans zanmi l fè l. Gen moun ki fè yon peche, se pa enfliyans yon lòt moun ki bò kote li. Gen anpil moun ki tonbe nan peche, se pa enfliyans moun, se yon move konsèy yo bay moun nan. Men n ap di w maten an, lemoman ke w wè se yon move konsèy, pa fè l. Se pou w aprann a di non devan bagay ki pa bon. Se gad Sayil ke yo ye. Devwa yo se obeyi Sayil nan tout bagay li ta dwe ye. Men, lè bagay la pa bon pou fè, yo di Sayil, nou pap mete men la a, Sayil. Nou pap fè l, Sayil. Yo pa fè l non. Yo pa tiye mesye yo. Yo pa tiye yo. Men lè sa yo, yo pa tiye mesye yo. Pa bliye genyen nonm sa a li menm ki se Doèg, ki se chèf alatèt la, ki te deja rapòte avèk Sayil.